A di, ou vle pou m pot fal mwen ale? Pou yo touye m. Lè yo fin touye w, sa m ap fè ak sa? Dayè m pa responsab. E kounya, sa w fè? Sa m fè? Konnen Maga konn nan kaka? W al touche? Wi! M al touche. Gen yon lòt ki parèt, m pa konn sa l ye pou li, m pa konn si se fanmi l, m pa konnen. M tande l ap di se kouzen l li ye, ki vini pou l manke m dega, m fout l yon sèl grenn souflèt, m manke rache yon dan nan bouch li. Deyò wi m di w. Kote w te pase a, ou mèt sòti la. Sa w ap fè m la Valérie? Valérie! Dayè m te deja vann li kredi, l pa t vle peye m deja, kounye a l vin di Bondye ta bon. Gade! Gade! E Pako, ou genlè, Pako, ou Pa fè m pale avè w tou non. Oh. Pa fè m met men nan kòlèt ou konnen. Ou genlè fou. Ban m pran, ban m pran yon kout tafya. Nan menm jounen an, Gòl te oblije retounen kote Reji, paske gen kèk sekrè ke li te vle pataje ansanm avè l. Yo brother sak gen la menn? Ou poze la menn? Anfèt ou pa wè kiyès sa non? Se Gòl menn. Brother ki te vin la ki tap pale w de Papito tou dènyèman menn. Ah ok, e ou te ban mwayen an? Yeah, yeah, e mwen menm menn. Ah nou pa chalè cheri. Anfèt m tcheke w la deja wi menn, men malerezman m pat gen chans jwenn ou menn. M te fè yon vire devan la menn, e m te tou retounen tousuit wi. Sak pase menm? Anyen poko tonbe? Ah, anyen toujou menm jan, pase move lavi epi tou soufri grangou, tout sa. Non, lè m di w sa, kòmsi Papito pa pase ba w anyen la menn? Mwen menm non, olye de ban mwen se imilye Papito ap imilye m. Anyen ditou? Gyèt! Wè patnè, wè kouzen w sa, se kounya l annafè avè m patnè. Wè mwen menm, m ap kase tèt misye frè. Monchè, rezon k fè m vin la menn, yo, se apwopo de matant ou menn, ki lotbò. Ou ka pa, ou ka pa konnen l wi menn. Pase ou pa, ou pa ase eklere pou ta konnen moun sa yo ki lotbò, ou ka pa gen kontak yo frè. Men w gon matant ou ki lotbò menn, ki fon transfè menn. Ki voye on kòb pou wa Papito zanmi. Yeah. On pati pou ou, on pati pou misye. Men misye tèlman ap met may frè, jis on fason pou l kenbe kòb lan pou kò l. Misye menm di, ah, ou gen pitit, ou gen madanm, ou sesi ou sela, ou se ti vòlè w ap mache kase boutik moun sou katye a menn. Yo, ou wè nan moman misye ap pale l ap bay tout pawòl sa yo patnè. Yo, m tèlman nève frè. Nan moman patnè misye te pase yon move moman ansanm avèm. Pase mwen menm m son nèg m pa asèpte lè nèg ap fè moun tò devanm. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di la mwen menm ki fè tout jan de bagay sa yo. Imajine w, Pou jan ke mwen ye la, m ap pase mizè. Gen de pafwa m achte bagay moun nan men yo kredi. Y ap ban m kalòt, maltrete m, ban m kout pla sandal, leve. Yo, imajine w, pandansetan ke mwen malere, m pa fè kòmsi yon gran etid. Depi lè ke manman m mouri an, m te tou kòmsi pa t al kòmsi e m pa t al lekòl ankò menm. Yo, pou mwen kòmsi mwen menm, kounya pou m ta al nan vòlè bagay moun. M ka gon sèl defo, m malere, m pòv. Men, afè kesyon kòmsi dwèt long nan, m prefere mande nan lari a. Se youn nan rezon ke m chwazi kòmsi sakrifye m la, m chwazi pran tout imilyasyon m la a kè menn. Paske m pa vle fè kòmsi kèk bagay kòmsi m pa vle antre nan vouk sal menn. Pou misye gen kè pou l fè kòmsi pou l di sa sou mwen menn. Ou wè verite an? Lè m t ap plede di w fòk nou al lopital, fòk nou al lopital, pou m konnen ki sa k fè m pa ka anfante. Ou te pran sa pou blag. Kounye a yo wè e ou menm ki pa ka fè pitit. Ou wè? Apa rezilta nan men w kounye a? Rezilta nan men w. Kounye a ou menm ki pral konnen ki sa w pral fè. Paske mwen menm m p ap rete san pitit. E m klè sou sa m di an. Ou klè sou sa w di an? Wi. Sierra, aprè tout sa w di, m eseye konprann ou. Men èske mwen k pwoblèm nan an reyalite? E pa rezilta nan men w. Se rezilta wi ki pale. Se mwen k fè m pa ka fè pitit? Se mwen k fè m pa ka gwòs ou? Oh my gosh, sa pa gade m. Ok, sa vrèman pa gade m. Kòm m tande byen sa m pral di w la Sarah, w ap eseye konprann sa. Èske si se ou menm ki te nan plas mwen, m t ap aji konsa avèk ou? Sa m konnen, sa l ap di m la? Tande, gen yon lòt bagay ankò. Doktè a di nou gen de mezi nou kapab pran pou sa kapab rive pou ou menm pou w kapab anfante. Ou pa ka tann? Antouka, m p ap tounen lopital la ankò. Ou menm ki konnen kisa w pral fè. Ou menm ki konnen. E mwen ki pa ka fè pitit lan? Si se ou menm ki pa t ka fè pitit la, ou panse m t ap janm aji jan w ap aji a la? Sa m pa konnen, se ou menm. Se mwen menm ki konnen? Ya. Enben brother yo, mwen menm se sa k fè m fin met tout bagay klè la patnè, misye se fanmi w patnè. Men m p ap ba w manti, ou wè le jou ke ou pa ta tande m, ou di mwens ou pa ta wè m ankò patnè, ou mèt konnen se akoz de dosye sa. Paske mwen m wè dosye sa patnè, m ap lave l blanch! Ou konprann sa m di w lan, m ap mete l klin! E se si se pa pito pou m etenn souf li menn pou ou menm, ou gen yon lavi miyò patnè m deja fè l. Paske w wè misye, s on nèg m gen avè l bòdè, yow, avan m mouri bòdè, fòk misye mouri anvan m. Èske w konprann sa m di w lan? E se si misye se fanmi w li ye bro, li pa fanmi m. E kòb la yo voye a yo pa voye l pou mwen, yo pa voye l pou mwen ansanm a misye. Se pou ou avè l yo voye l. Mwen menm pèsonèlman, m pa gen anyen m ap defann nan kòb la. Èske w konprann sa m di w lan? Men m tou senpleman vle ba w jistis ou ansanm a misye. Paske misye fè twòp. Èske w konprann sa m di w lan? Misye fè twòp bro. Frè m, tande mwen. M ka konprann ke mwen nan yon pozisyon, m ap soufri, m pa ka manje, m pa ka bwè. Men, m pa kwè bagay yo ap rete konsa tout tan nèt. E m pa ta renmen tou, pi devan, si ke m ta gen posiblite pou m manje yon pen, pou m ap reflechi, pou m ap panse avèk kòmsi le pase. Ou wè, avan ke w reyaji, m espere ke w metrize anpil. Paske, malgre sa w tande ke w tande, Papito se san m ke li ye, se fanmi m. Malgre l ap maltrete m oubyen tou li pa rekonèt mwen kòm fanmi, mwen m rekonèt li kòm fanmi. E si ke ou ta rive kòmsi etèn souf li, m pa kache di w se yon pwòch mwen ke m ap pèdi. Paske nenpòt jan mwen menm, m gen kè. M gen kè pou mwen menm mwen menm. M rekonesan tou. Malgre si moun nan pa ka ban mwen, se pa li k mete m nan pozisyon sa. Malgre l te ka ede m pran elan vre, Men se pa li k mete m nan pozisyon sa. Monchè bwòdè. Jere sa, si ke ou gon bagay ke w ap fè, pa ale twò fon, petèt kòmsi pa, kòmsi retire l la menm, paske li pa bon pou mwen an retou. Mwen menm ou di konnen, Ciara écoute. Dayè, lè m te ansanm, lè m te fèk ansanm avèk ou, se pa t yon kesyon pitit ki te fè nou te ansanm. Nou te ansanm e ou te toujou di m ke wi, nou te ansanm pou lavi. M pa kwè kounye a la, si ke sa ta rive ke n al lopital vrèman, doktè a di ke se pwoblèm anfante a se nan mwen li ye, spèm mwen osi fèb pou l ta fè ke ou menm ou anfante. Men kounye a si spèm mwen fèb, se pa mwen ki koz li fèb. Sa se ou. Sa se ou menm. Sa m konnen nan sa w ap di an. Ciara, m pa renmen lè w ap di sa, m pa Bondye, Ciara. Pa fè m sa. Pa fè m sa, mwen m di w m bezwen yon timoun, se sa m di. Tande Ciara. M te avè w pou nou te bati yon fanmi. Oh, Ciara, w ap fè m, w ap fè m swe pandan ke m pa nan chalè menm. Sa k pase menm cheri? Ebyen pitit nou la, pwoblèm k ap fini avè nou. Ki pwoblèm? Sa w genyen? Sa k pase m wè w tris konsa a? Pa gen dlo bebe, al bwè ti dlo. Oh oh, ebyen, ou vin bloke kè m la an pawòl. Monchè brother m pral di w yon pawòl. Ou wè menn, yon vye malere w ye menn, ou bezwen retire tèt ou kote w ye a. Èske w tande sa m ap di w lan? Afè w ap pale de krik krak, sesi sela, pa pito dis, pa pito dat. Men, ban m di w, egzistans Papito, kisa l itil ou brother? Pou le moman, li pa itil mwen anyen. Men pi devan m panse l ka itil mwen. Monchè bro, ou wè mwen menm, kòm ou pale avè m brother, Ou esplike m sitiyasyon an, m ap gade sa m ka fè. Men m p ap ba w manti, mwen menm a misye patnè, nou gon tas kafe pou n bwè a de. E le moman m ta chwazi pou m fè sa, si misye ta chwazi li menm pou l fè m replik, m p ap ba w manti, bagay la ap myèl pou m avè l wi. Paske w wè mwen menm Gòltenbè, m pa janm bese do m devan nèg. Èske w konprann sa m di w lan? Le ou la fason mwen menm jan m di w lan bwòdè patnè m, M ap ba w yon solisyon a misye. Paske ou wè mwen menm, m gentan santi m pa moun la frè. Pou m ta santi m byen la e misye pou m ta jwenn m prije l la patnè. Èske w konprann sa m di w lan? Enben frè m, e sa m te pase di w, jan w wè m di w lan, si tout fwa yon lè ankò patnè, ou pa ta wè m, ou pa ta tande m, ou mèt konnen se akoz de dosye sa patnè. E toutotan m la tou, ou mèt espwa yon lavi miyò. Paske ou wè nèg sa k koz w ap soufri an brother, m ap genyen l nan yon boutèy kanmenm. Ok frè m. Ciara, ann ale na fin jere sa lakay la. Didi wap degaje w ban m yon pitit. E sa m di w. Ok, pa gen pwoblèm, wap M pap adopte! M pap adopte pitit, e sa m di w. Ebyen, n ap achte yon jèm. M ap achte yon jèm? Ebyen, oblije, paske si pa m nan osi fèb ke li pa ka menm ansent ou, sa m pral fè? Ke nou adopte yon timoun oubyen w achte yon jèm pou w ka anfante. W ap adopte l pou kont ou. Ebyen sa antouka degaje w, degaje w. Antouka mennen m lakay mwen, mennen m lakay mwen, m anvi rantre pou m al repoze m. Ebyen ok dakò. Dakò. Di m sa k pase. M wè w voye m al bwè dlo bagay. Esplike m non. M pa konprann ou menm non Alisha. Poukisa se nou menm? Nou menm? Kòman? W pa pran nouvèl Anie? Non. M gen 2 a 3 semèn depi lè m pa tande Anie. Sa k pase, sa l genyen? Ou konn Anita ansent? Ya, Anita ansent 3 ou 4 mwa konsa. M te nan yon ti pawòl anpil avè l. E pou m te di w touye demwazèl la pou w pran mari l? E tou menm ke m te touye l, sa gade w? Ebyen ou te fè l, ou pa t bezwen vin mande konsèy. Èske sa gade w? Ou te sèlman ale rale zam ou pete tèt li pou pran nèg la. Samy, amitye an twò près tande. Ou mèt met dlo ladan l. Li twò près. M te sa epi m ret konsa m pa tande l, li pa rele m, m pa rele l tou. Sa l genyen menm? Dènyèman, Anita al lopital. Sa l genyen? Anita al lopital. Pale non, sa w genyen? Li t al fè kitaj. Doktè a rele m. M pase nan lopital la. Sa k esplike m la menm? Mwen te ka di Ani. Aïcha, kòman fè nou tout pawòl sa ap esplike m la? Ani mouri! Woy, se pa ti Ani pitit! Ani! Ou janm pale Ani, esplike m. Li mawon jwe non pou nan men Ani al pèdi la.